Youn nan bagay m reyalize anpil jèn nan kominote nou an adopte, se itilize mo business owner a vag ke vag konsa. Pafwa moun nan jis ap travay a tèt li, right? Li toujou ap aplike mo business owner an, right? Which is, again, yo vrèman gen anpil resanblans. But gen diferans antre yo. Konsa tou, gen diferans ant yon business owner avèk yon entrepreneur. Ok? So nan videyo sa, nou pral gade diferans ki gen ant twa bagay sa yo. Ok? Ann ale! Tout zanmi fanmi yo, byenveni nan Mindset Gene, kote ke nan chanèl sa n ap pataje enfòmasyon sou biznis, sou finans e sou edikasyon. Si se premye fwa ou pase nan chanèl la, ou kapab subscribe and hit the bell notification right now pou lè nou poste yon videyo parèy pou w kapab jwenn li, ok? E ou menm ki abitye a chanèl la, ou deja konn sa pou fè. Ban m yon ti like, konsa tou, ou ka ban m yon ti unlike si w vle, si w pa renmen content lan. Men pou kounya la, ou mèt ban m yon ti like, apre w a chanje l, ok? So nou genyen self-employed, business owner and entrepreneur. Right? An kreyòl nou genyen moun k ap travay a tèt yo, m pa konnen si gon tèm pou sa, but moun k ap travay a tèt yo, epi ou genyen moun ki gen biznis, right, businessman oubyen businesswoman, m pa konnen tèm lan vrèman an kreyòl, right, oubyen homme d'affaires an fransè, epi ou genyen tou entrepreneur, right? Twa sa yo se twa diferan level oubyen twa diferan kategori. Ann kòmanse avèk self-employed lan, ok, kote ke w ap travay a tèt ou. Yon moun ki sanse self-employed, right, se yon moun ki gen yon sèvis oubyen yon pwodui ke l ap vann, right? So, vann pwodui sa depan de moun sa, right? Sa vle di, si moun sa pa la, pwodui oubyen sèvis sa pa kapab ofri, right? So, pa egzanp, si m gen ji sa m ap vann, right? M konnen fòmil ji m lan, se 2 sitwon, yon boutèy dlo. Right? So, chak moun ki vini, se mwen menm ki fè ji a ba yo. 2 sitwon, yon boutèy dlo. 2 sitwon, yon boutèy dlo. Mari vini, ah, m vin achte yon ji. 2 sitwon, yon boutèy dlo. 2 sitwon, etsetera, etsetera, right? So, kounye a la, se mwen menm ki toujou ap fè pwosès la. M ka hire moun pou travay avè m, m ka hire asistan, right? But sa ki enpòtan, se paske se mwen menm ki konn fòmil ji an. Sa vle di, si m pa fè ji an, konnen kostomè yo p ap satisfè. So, ann gade kounye a la pou n konprann what is a business owner, right? Yon moun ki gen business. So now, si kounye a la, ok, m gen ji sa m ap vann. Kounye a la, m vle fè l vin yon business, right? So sa m ap fè kounye a la, m ap hire yon anplwaye, right? So lè m hire yon anplwaye, m ap training li menm jan pou l kapab fè ji an avèk menm process ke m itilize a, right? So pa egzanp, anplwaye 1 vini, m di anplwaye 1 pou fè yon ji, 2 sitwon, yon dlo, right? 2 sitwon, yon dlo, etsetera. So, anplwaye 3 vini, 4, 5, 6, 7 anplwaye. So, nenpòt kantite anplwaye ou ka afford nan moman, ou montre yo menm process lan, right? Kounye a la, sa k pral rive kounye a la, si kounye a la ou menm ou retire kò w, right? Ou toujou gen moun sa yo ki gen process sa, 2 sitwon, yon dlo, 2 sitwon, yon dlo. Lè customer sa vini, li vin achte kounye a la, li konnen l ap jwenn menm gou ji ke li abitye jwenn nan. Right? So now you're business owner. Paske fonksyon biznis lan pa depan de ou menm pou la tout tan. Ou ka toujou travay nan biznis lan, ou ka toujou ap fonksyone nan biznis lan, men biznis lan pa depan de ou. Si gon bagay ki rive w, si gen vakans ou pran, biznis lan toujou ap fonksyone. So now, men sa, men kote level 3 pou al nan entrepreneur a, men sa li fè. So now, you know, you take it from the business owner, right? Kote ke ou gen anplwaye, ou gen process, right? 2 sitwon, yon dlo. 2 sitwon, yon dlo. Biznis sa mache, kounye a la, li pral nan yon lòt ti kwen, li pral di, ok, what happens si m mete 3 sitwon, epi m mete yon dlo? Right? Ki gou l genyen? Ok, ah, kèt, gou sa pi bon, gou sa ap pote yon nouvo gou, etsetera, etsetera. So now, antreprenè a kounye a la pral pran menm anplwaye sa yo, right, ki te deja gon process, li pral di, ok, guys, gon nouvo process pou n aprann, nou pral enplimante nan biznis lan. Right? Nouvo process lan, se konsa n ap fè ji an. 3 sitwon, yon dlo. Right? Training anplwaye nimewo 2. 3 sitwon, yon dlo. 4, 5, 6, training yo menm jan, 3 sitwon, yon dlo. So now, li vin avèk yon nouvo process. Right? Se sa ki antreprenè. Antreprenè a toujou ap panse, li toujou ap inove, right? Li toujou ap chèche fason pou fè process la pi efficient oubyen pou pote nouvote nan biznis lan, right? Se sa k diferansye yon antreprenè avèk yon business owner. The business owner create the process, right? And letting the process run. And that's what they do. The entrepreneur create the process while the process is running, n ap chèche yon lòt mwayen pou fè pwosès la vin pi bon oubyen pou mete plis bagay. Right? So, pa egzanp, yon lòt bagay antreprenè a ka fè, pandan pwosès la ap mache, twa sitwon, on dlo, twa sitwon, on dlo. Kounye a la, li vini nan yon lòt bò, right? Li vini nan yon lòt bò, kounye a la, li pran menm biznis sa, li depoze l nan bò sa. Ok? Avèk menm fòmil lan. Right? So, kidonk sa, se tout karakteristik de yon antreprenè. Yon antreprenè toujou sou move, right? Yon antreprenè toujou ap mouvmante. Li toujou ap chèche diferan fason, right, pou fè yon bagay, right? Ki nouvo idea li kapab vini pou met nan biznis lan, right? Oubyen ki nouvo biznis tou ki deyò a ke, oubyen ki nouvo opòtinite ki genyen ke l ka pran avantaj de li. So the entrepreneur is always moving. Now, even though I said that, they're moving with discipline. Right? So, kidonk, si l kreye yon biznis la, right, li fèt si pwosès la ap mache. Twa sitwon, on dlo. Twa sitwon, on dlo. So, li pa jis, you know, kreye yon bagay epi kreye yon lòt. No, no, that's not it. That's just, you just don't have discipline. So, nou gen twa kategori sa yo. Self-employed, business owner, entrepreneur. Right? So, yonn nan bagay m vle nou konnen, paske anpil moun panse fòk ou sot nan self-employed pou al nan business and then pou rive nan entrepreneur epi that's it, ou entrepreneur, se la ou entrepreneur nèt. That's not the case. That's not the case, right? Ou kapab fin entrepreneur, epi tou ou kounye a la, ou kapab rive nan yon pwen kote ke ou vin yon business owner. Right? Kijan sa kapab fèt? Pa egzanp, si ou fin kreye tout business sa yo, ou rive nan yon pwen kote ke, you know what, ou p ap kreye business ankò, ou p ap inove ankò, you just wanna stay back and collect your check, right? So now you back to being a business owner, right? 'Cause ou p ap inove, ou p ap fè anyen, ou jis ap kolekte chèk business ou yo. Pafwa ou gen dwa al nan yon ti reyinyon, this and that. So now you're a business owner. And even then, you can take it back to self-employed. Pa egzanp, si ou deside vann tout business ou genyen, right, kounye a la, ou vin tankou yon konseye, right, kote ke moun ap rele w pou ba yo advice de business. Right? So now, ou sanse self-employed. Paske moun yo peye w pou ba yo konsèy. Paske ou pa vrèman train lòt moun de eksperyans ou genyen oubyen de konsèy w ap bay la, kote ke li kapab reponn kesyon an egzakteman menm jan ou menm ou t ap reponn li. Right? So you don't do that paske eksperyans lan se eksperyans pa w li ye. Right? There's certain things only you can answer. So now you back to a self-employed. So, m swete nou konprann diferans twa bagay sa yo, pou lè vrèman n ap itilize terminology sa yo, nou itilize yo nan sans ki vrèman kòrèk. Mèsi dèske w pran tan pou gade videyo a. Nou kapab wè m on ti jan pale pi vit oubyen m pi hype, paske sijè biznis vrèman enterese m, right? Sijè biznis vrèman enterese m, so sometimes I get too excited and just go and go. Alright, anyway, mèsi dèske w pran tan pou gade videyo a. Si w poko subscribe nan channel la, m pa konn sa w ap tann. Subscribe kounye a la, ok? Epi hit the bell notification chak lè nou poste pou w kapab jwenn li. E si w poko like videyo a oubyen dislike li tou, ann fè sa kounye a la, ok? That way mwen menm m ap konnen, ok, ki content ou renmen oubyen ki content ou pa renmen tou pou m kapab kontinye poste sa ki ou renmen oubyen sa k ap ede w, ok? Mèsi.